kounya moun sa pèt mouri, gad yon rad, non, e pa sa l ye. Labib di se nan kè w ke ou pote l, se soufrans la, se dèy la, se sa k fè nou ba w sinonim mo a. Ou konprann? Se jan w te ye avèk moun nan, se jan w te konn ap mache avèk moun nan, kounya w vin wè pwòch sa a ale, kounya dèy sa w vin pote l avèk yon doulè, avèk yon tristès. E nou konnen ke nou pa ka di tout bagay, daprè Labib sa nou sot li yo, e daprè jan sijè a ye, èske yon kretyen li menm, li kapab pote dèy pou yon pwòch li ki mouri? Nou kite deba la, si gen kesyon, n ap tande kesyon yo, pou si gen limyè tou, si gen sijesyon, n ap tande, epi pou nou kapab konkli. Kanmarad Wadner, nou felisite w pou sijè aprè midi a, ki se yon sijè nou kapab di ki gen yon enterè kapital pou nou. Paske nou konnen nan peyi kote nou sòti, Ayiti, bagay ki rele dèy la, li bay anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Sa vle di gen moun yo poko menm mouri menm, dèy gentan koud. Sa vle di avan menm moun nan mouri, dèy moun nan gentan. Dèy la gentan achte, lè moun nan mouri pou tout fanmi an nèt, li pote l. Men èske jounen jodi a yon kretyen ki gen fanmi n ki mouri, èske se fòseman se a rad nwa e blan pou l al nan antèman? M ta renmen w reponn mwen kesyon sa. Osinon se pa yon rad blan egzakteman, èske gen yon koulè ki prefere avèk antèman? Bon, nou kapab di l, lè w mete koulè sonb la l bon pou nan antèman, e nwa e blan li pa fè defo. Poukisa ke nou di l pa fè defo? Nou wè maryaj yo, moun yo konn chwazi yon koulè. E depi lè nou leve nou wè koulè sa l pa fè defo. Lè moun nan mete yon chemiz blan oubyen l mete yon pantalon nwa, l al nan antèman, nou wè sa pa deranje pèsòn. Konprann? Pèsòn. Sa se yon pwotokòl li ye. Se menm jan gen yon pwogram ou gen dwa gen yon abi ki ale ansanm avèk li. Oubyen se menm jan ou gen yon lekòl, ou gen yon inifòm ki ale ansanm avèk li. Se ke nou wè nwa li pa defo. Men moun, e pa pou di se nwa ki pral fè ke, ki fè w vin nan antèman. Nou wè, e pa tout moun ki mete nwa. Men pli souvan nou wè se moun ki pwòch ansanm avèk moun nan ki toujou bay koud rad nwa, chemiz blan oubyen vès nwa, jis pou yo ka vin nan antèman. E nou wè lè yo vin avè l tou, sa pa fè okenn defo. Nou gen frè Wilka k ap di de twa mo. Nou di bonswa e bonswa a tout moun k ap swiv nou e felisitasyon a frè Wadner. Donk se yon trè bèl sijè. E kesyon an li vrèman bèl. N ap di ke donk se vrèman enpòtan pou ke yon kesyon konsa poze e pou nou reponn. Donk nòmalman nou konnen ke nwa senbolize la tristès. Donk yo chwazi nwa pou al nan antèman, se pa yon abi espesyal men se tou senpleman yon tristès. Koulè nwa lan li senbolize tristès oubyen le dèy, donk se sa k fè ke yo itilize nwa la. Sitou lakay nou, w ap wè yo kapab abiye an nwa konsa moun nan di, èske w gen moun ki mouri? Tou senpleman paske l senbolize la tristès. Men, si w pa gen nwa, kèlkeswa koulè ke w genyen an, ou kapab ale avè l. Pa egzanp, ou gen dwa al senpatize w avèk yon moun nan yon moun, nan de yon pwòch li ki mouri, ou pa pote dèy pou moun nan. Paske dèy la, jan ke w di l, donk se klè. Dan la Bib, dèy li pa lòt bagay ke tristès ke moun nan apwouve pou yon pwòch li ki mouri. Donk, se sa definisyon an tou. Donk, ou temwanye la tristès ki nan kè w pou yon pwòch ou ki mouri. Donk, e ou senpatize, donk ou montre reyèlman kòman ke ou te apresye moun sa, donk swa ke moun nan pa fason ke l ap kriye, etsetera. Men e pa tout moun k al nan antèman ki e pataje tristès la. Èske ou konprann? E pa tout moun ki pataje tristès la. Donk sela ve di ke, e se pa tout moun tou ki pote tristès la. Non, e pa tout moun. Gen moun nan, li gen dwa gon moun ki mouri, li bezwen tè moun nan, donk se pote, olye l tristès, se jwa li ye pou li. Sa vle di, dèy lan se tristès ke moun nan li menm, chagren ke moun nan apwouve nan kè l pou pwòch sa ke l genyen ki mouri a. Nou wè ke Moyiz li menm li te fè l, alò pèp Izrayèl te fè l pou Moyiz. E anplis n ap wè ke Dànyèl ki te santi yon tristès paske l t ap wè kisa pèp la ap andire e l te lage l an priyè. Donk kounye a la l t ap chèche laprezans de Dye pou te kapab retire l nan sèt sitiyasyon de dèy. Pa egzanp, gen anpil moun jounen jodi an ki dan le dèy pou sa k ap pase a. Gen anpil moun ki dan le dèy, se pa yon pwòch li k mouri. Men l ap viv sitiyasyon an tèlman dwòl. Gen moun ki dans le deuil pou le pèp ayisyen k ap soufri. Gen anpil Ayisyen ki dans le deuil pou Ayisyen k ap soufri. Yo wè yon bagay ki pase moun nan nan pwofon tristès e l ap plere nan kè li, l ap mande kilè pou bagay sa fini. Donk li ape pou li li gon tan ke l ap soufri de tristès ke men. Donk sa vle di, dèy la donk se tristès ke w ap twouve nan kè w, ke w ap andire oubyen w ap ou se yon e moman de tristès ke w pataje avèk yon moun ki pwòch ou ki nan yon soufrans, ki mouri etc. Men koulè la li pa nou di w sa deja nwa lan donk se Se sonb oubyen tristès. Donk se sa k fè le pli souvan yo pote nwa. Men li pa oblije si w pa gen nwa. Donk ou oblije pral nan yon antèman se nwa pou w mete. Pa gen yon abiman ki dedye dirèkteman avèk yon mak. Kòm nwa se tristès nou konnen lanmò, separasyon se yon tristès. Donk yo tou senpleman atribye l. Men pou moun ki mouri k ap pote dèy la mezanmi li pa fèt nou konnen ke an Ayiti bagay sa li trè dyabolik. Le pli souvan ke moun yo ki wè paran yo di yo fò yo pot dèy pou yo si yo mouri ou di mwens e lè yo mouri si yo pa pot dèy donk ap gen pwoblèm donk sa se dyabolik ke li ye li pa biblik. Afè le dèy pote nwa Lòske ou gen pwòch ou ki mouri se dyabolik li ye. Li dyabolik donk li pa biblik. Donk tout kretyen, dèy la se tristès ke ou epwouve nan kè ou pou yon pwòch ou ki mouri men se pa koulè ke ou mete a. Depi yon koulè nwa ke ou mete pandan 2 zan, pandan 1 an, pandan 3 zan, oubyen pandan kantite tan ou vle a, donk se dyabolik, donk se pa biblik. M pa konnen si. M gen yon lòt kesyon ankò. Wi, n ap tande. Pase m wè gen yon vèsè nou sot li ki moutre nou kote Jozèf li menm. Fè 7 jou. 7 jou nan dèy la, men yo moutre nou t ap kriye. Èske jounen jodi a lè yon moun, yon kretyen, gen yon pwòch li ki pati, moun sa gen dwa pou l kriye? Pase nou konn wè gen moun k ap kriye, y ap kenbe moun nan, yo di l pa kriye, si w ap kriye sa se yon moun ki pa gen esperans. Èske m ta renmen jwenn yon limyè sou kesyon sa? Donk, Seno Cadet. Alò nou salye tout moun ki ap koute, k ap tande nou aprè midi an. E nou remèsye frè Jid tou pou kesyon li poze an. E kòm se labib ki ap pale, se labib k ap reponn, m si e sèten vèsè an, li gentan di tout bagay. Piske Jozèf ki se yon modèl, ki se yon modèl li ye atravè labib, Nou wè papa l te mouri, li te fè 7 jou. Li t ap kriye. Li te atriste, li te gen dlo nan zye. E Bib la montre nou klè se te pwòp dèy sa Jozèf te pote. Men imajine nou mezanmi, yon moun ou gen ki te chè pou ou, li separe ansanm avèk ou, ou p ap janm wè l ankò. Alò gen moun pwofondè fwa yo genyen an, Yo gen dwa asepte yo pa kriye yo konnen moun sa. The Bluetooth device is connected successfully. Au dernier jour au son de la trompette, yo kapab gen chans pou yo wè moun nan ankò, moun nan kapab chwazi pa kriye selon li menm. Men yon moun tou ki kriye mezanmi, si w ka konsole l, konsole l. Ou pa ka konsole l, kite l kriye paske moun ki mouri a se yon moun ki chè pou li. Li konnen li ale, li pap wè l ankò sou tè a. Li manifeste dezi pou l kriye pou li, m pa wè gen anyen mal nan sa. Tan ke l ka plere, ou ka konsole l, konsole l, ou pa ka konsole l tou. Lè pou l pe a, l ap pe, men se kite l kriye. Egzakteman. Paske nou wè nan Detewonòm, li gentan ba nou tout detay la, le pèp Izrayèl t ap kriye pandan 30 jou. Imajine w. Vwala, frè Maxo poze yon bèl kesyon, li di ke li konprann e sijè a, sijè k ap debat la. Men si nou gen yon moun ki, si yon moun ki kretyen gen yon moun ki mouri, e moun ki mouri a, mentenan li, li pa kre, ou gen lòt fanmi ki pa kretyen, e lòt fanmi sa yo ki pa kretyen yo pote dèy. Eske ou menm ki kretyen an, donk, e, par la tolerans, ou kapab. pote dèy la tou, pou kapab senpatize w avèk moun sa ki pa kretyen an ki pote dèy la. Donk se yon kesyon. Nou pa konnen frè Bertho nou t ap di de twa mo. Men jis avan nou reponn ak kesyon sa, gon kesyon ki nan lè, se si ke l reponn. Men nou vle pote yon eleman, yon apui ankò. Lòske yon moun gen yon pwoblèm, yon moun kriye, kri a se yon emosyon ke li ye. Exactement. Se yon emosyon de yon bagay k ap pase nan kè moun nan. Men kounye a la, moun nan li menm li pa ka sipòte, donk li temwanye sa par la pleur. Donk ki vle di ke gen moun ki gon bagay k ap ravaje l, li pa ka kriye. Men anndan l, l ap ravaje l. Gen moun tou, donk depi kèlkeswa sa l santi, donk li kriye. Donk mentenan, se nòmal, li pa okenn pwoblèm. Kriye yon moun pou yon moun ki gon pwoblèm pa vle di li pa gen lafwa pou sa. Pa gen okenn kote l di pa gen lafwa, men se emosyon, se sa moun nan resanti, donk li temwanye sa pa dlo k ap sot nan zye l. Donk sèlman nou konnen ke lè n ap kriye nou pa dwe jan ke Jozèf e tout lòt moun yo te fè l, yo te kriye pa la tristès ke yo te epwouve pou separasyon de pwòch paran yo a. Donk tout separasyon li pa t dous, nou wè ke lè Jezi ta prale, kòman disip yo te tris. Donk se si ke mesye yo li menm, yo te gen yon tristès total nan kè yo. Donk menm jan nou menm tout separasyon gen tristès. Donk nou pa ka, nou pa kriye pou kòm yon dezespwa, men n ap kriye pa la separasyon oubyen pa tristès ki pa prezante pou sèt separasyon. Bon kesyon, m pa. Bon lòt kesyon? Bon kesyon, bon kesyon, bon kesyon, m ap li. Nou gen sè Laporte Somane ki salye nou e li di li renmen nou tout. Nou renmen l tou. Frè Wadner di li renmen w tou sè Soumane. Donk kesyon ke l poze an, li di ke nou konnen byen an Ayiti, koulè jòn ki se yon koulè ki trè trayizon. Lòske nou di, si n gen yon moun ki mouri, nou kapab mete nenpòt koulè n al nan antèman. Donk si tout fwa yo ta gen yon moun, ou ta gen yon moun mouri se koulè jòn nou gen ou mete l w al nan antèman, kòman nou panse sa? Paske nou konnen lakay an Ayiti koulè jòn nan se yon koulè trayizon li. Jude, nou kwè ke ou gen yon de twa mo pou di sou koulè sa a. Yeah, konsènan de koulè a, men jis avan koulè a, donk premyè kesyon an ki te reponn, ki te poze a fò nou reponn li dabò. Gen sè Sara ki poze yon kesyon pou moun ki pral depoze flè. Nou pwomèt ou ke sijè sa n ap trete l aprè paske depoze flè pou moun ki mouri nan tonbo a, donk se yon lòt sijè. Sè Sara, donk nou pwomèt ou ke n ap trete sijè sa pou ou. Men konsènan de pote dèy pou yon moun ki pwòch ou a, nou konnen ke Kretyen nou se limyè. Exactement. Nou se limyè, nou pa la pou n pran sa yon moun ban nou, nou menm nou la pou n bay, pou n montre a moun nan kisa ke labib li menm li di. Exactement. Si moun nan ki fè l la, li menm li fè l li dans l'ignorance, li pa gen okenn pwoblèm li menm. Men depi nou menm nou fè l li yon pwoblèm, paske nou menm nou konnen laverite. Exactement. Donk mentenan nou menm nou fè l avèk konsyans nou ki klè, moun nan li menm li fè l pa koutim, li wè fanmi l te konn fè l, li wè yon pwòch li fè l, li fè l. E nou menm nou gen devwa pou n kapab ansenye l pou l pa fè l ankò. Donk sela ve di nou pa gen nil dwa pou ke paske nou gen paran nou ki pa kretyen, donk anpil manm ki pa kretyen yo pote dèy pou n pote l. Men okontrè nou menm, si yo aksepte l, yo aksepte l, men nou menm dèy pa nou an, se nan kè nou nou dwe pote l, nou pa dwe senpatize a pèsòn moun k ap mete nwa pou n di ke se nwa ki dèy la. Donk sa se fè pa. Sa tou senpleman jan ke n te di li dyabolik. Alò nou salye tout moun k ap swiv nou e nou di mèsi a frè Wadner ki te chwazi sijè sa aprè midi an pou kapab eklere nou anplis sou kesyon dèy la. E sa ke nou ap di, menm jan frè Wilka sot reponn deja, donk se pa moun k ap ban nou men se nou menm k ap bay. M pa ka pral kopye yon bagay ki pa bon. Epi lòt bagay ke m ap di tou, nan koutim lakay nou, Nou konnen jan ke nou sot di deja, lè yon moun mouri, w ap wè pi fò moun k al nan antèman se blan e nwa, pi fò moun. Men pou evite eskandal, m pa oblije pran yon rad wouj oubyen yon rad jòn pou m mete tou. Èske w konprann? Paske nou konnen kòman bagay la ye lakay nou. Pou m evite eskandal, m pa oblije mete l. E si se, m pa kwè Kòmsi pou moun ta ap viv se koulè sa menm kòmsi ou chwazi mete. Se pa di m di ke kòmsi si w mete l li se yon pwoblèm. Men pou evite eskandal, ou gen dwa pa mete l. Si w pa mete l tan mye. Ou parèt saj. Pi saj. Frè Jude ou pa konnen si w pa di de twa mo. Gon lòt kesyon? Sa n te kapab di anplis, piske koulè a yo di se trayizon li ye, si tout fwa moun nan. nan vètman l ap met anba kanson l oubyen anba jip wòb li, se yon jòn li ta genyen li mete. Alò, m pa konnen si se yon pwoblèm l ap ye tou. Sa li pa parèt. Sa pa parèt. Li pa parèt, li pa sou li. Li pa parèt. Men tout sa ki ka fè yon eskandal biblik, nou oblije envite yo. Egzakteman. E dezyèm bagay n ap di, se ke se kanaval de souvètman yo. Ou.